M ta renmen nou konprann, lè Bondye vle fè yon bagay, se dan la segond li fè l. Mwen m pa t espere m t ap moun mwen ye jodi an. A 45 an, Seyè a montre m prepare medikaman sa ki se siwo lakay. Yon pwodui serye. Yon moun ki gen yon pwoblèm fibwòm, yon pwoblèm kis, yon pwoblèm pyè lan ren, yon pwoblèm ilsè destoma, menm lè w t ap krache san. Depi w jwenn madam doktè Sena, ou deja pa malad ankò. Paske 17 an pa 17 jou. Nou gen eksperyans 17 an depi n ap sove moun. Moun sot tout kote vin jwenn nou, nou poko janm jwenn yon moun repwoche nou. Mwen kapab esplike w sa jan l ye an. Gen moun ki ka pwofite moun pou yo fè lajan. Nou pa konsa. Nou resevwa moun lakay nou. N abite Onavil 20, tou prè meri an. Depi w desann machin nan ri Limyè an, ou monte dwat, kou w rive tou prè meri an, ebyen ou rive lakay nou tou. Nou trè koni. Anpil moun rekonèt nou. Nou bay yon sèvis serye. Moun nan gen dwa di w l ap fè medikaman pou ou. Li di w se medsen fèy. Ebyen li pran lajan nan men w, li pa regle anyen. Men mwen se lakay mwen pou vini paske m p ap ka sove kite kay lan. E sepandan, gen moun ki pa wè l konsa. Sante koute chè. Lè yon moun kite yon maladi fin genyen w, w al chache tretman, ou gen plis chans mouri. Chemen bouton se chemen maleng. Mwen m ankouraje chak moun k ap viv. Depi w gen pwoblèm kis, pwoblèm fibwòm, pwoblèm pyè lan ren, pwoblèm emoyid, ou dwe jwenn Sè Sena, paske l ap ba w sèvis serye. Mwen genyen 2005 a 2010, a 2022, sa fè 17 an. Se sa k fè, 7 avril, m ap fete anivèsè medikaman sa a. Paske tout moun ki jwenn sèvis yo, m mèt di se pa mwen menm ki ba yo sèvis, se Bondye, paske m pa kreye fèy. Se fèy nan bwa, kòs, rasin ki prepare medikaman sa a. Moun, tout kouch moun jwenn solisyon nan medikaman an. Se sa k fè m ta renmen chak moun ki malad, bay tèt ou chans. Chèche jwenn nimewo m pral bay lan, epi w ap jwenn solisyon. 47 96 19 41, ebyen, m konfime w gen posiblite pou jwenn solisyon. Se 3 nimewo k sou pwodui an, 37 25 87 29. 38 54 03 60. Se mwen menm ak pitit mwen sèlman ki distribiye pwodui an. Depi w jwenn nan men yon lòt moun, se pa pwodui pa m. Mwen fè tout sa k nan posiblite m pou m bon sosyete a yon bon sèvis serye. E lè w jwenn Sè Sena, ou mèt konsidere w pa malad ankò. M bezwen w konprann sante gen gwo valè. Yon moun ki anemi, menm lè l pa kouche nan kabann, se yon moun ki malad grav. Paske moun pa viv san san. Se san pou genyen pou viv byen. Paske motè kò a, se kè w, fò l jwenn kantite san, enben pou l distribiye nan kò a din fason pou w ka viv an sante. Miltivitamin nan w ap gade an, se mwen menm ki prepare l madam doktè Sena. Mwen prepare l avèk fwi, avèk legim. E anpil kawòt, ou konnen kawòt, li bon anpil pou kò a. Anpil legim, pye bèf, e lè m di w sa, kèlkeswa kant kalite anemi w ta anemi an, depi w jwenn miltivitamin nan, anvan yon mwa w oke. E li vrèman bon. Swa e depi w pa gen san, gen gason ki pran yon seri de bagay pou yo kapab gen andirans. Non, men se san wi pou genyen, pou peni an kapab di. Si ke w pa gen san, ou p ap kapab, paske se san ki pèmèt tout venn yo ranpli avèk san, enben gen posiblite kounye a pou ba yon sèvis serye. Mwen m ankouraje chak moun ki jwenn miltivitamin nan, achte l paske li bon pou sante w. Menm lè yon bebe ta gen 6 mwa, li ka konsome l, paske li pa gen anyen ladan l ki ka kontrarye w. E li enpòtan anpil pou konsome miltivitamin nan, paske l ap kenbe kò w an sante. Pa bliye m di w se fwi, legim, pye bèf ki prepare l. Yon bagay serye l ye. Mwen menm, menm lè ti bebe m nan gen 6 mwa, m ba li l e li pèmèt kò a byen rejenere. E m kontan anpil wi, m ta renmen w ou fè menm eksperyans la avè m, konsome l pou kò a ka ret an sante. Gen od twalèt sa w ap gade a, se Intimité Plus, li vrèman bon pou itilize l. Poukisa? Dlo yo chaje a mikwòb. Ou ka pran tout kalite antibyotik, ou ka pran tout kalite fèy pou enfeksyon, men pa bliye dlo an li chaje a mikwòb. Si w bezwen wè kòman dlo an chaje a mikwòb, ou ka plen yon bokit dlo, enben fèmen l. Pa sèvi avè l diran 3 jou, vide dlo a nan yon lòt bokit. Pase men w pou wè jan bokit lan glise. Se ke kò a li trè fwajil. Lè ke w neglije de kò a, w ap peye konsekans lan pi devan. E Intimité Plus se yon likid pou fi fè twalèt. Lè ke w ap sèvi avèk Entimite Plis, ou pa ka pran mikwòb nan dlo. Se sa k fè mwen prepare l, m gen anpil tan depi m ap prepare l, e anpil moun fè esperyans avè l, lè w ap prepare l ou gen yon vajen serye. Menm lè mesye a te konn repwoche w avan, men pou le moman w ap sèvi avèk Entimite Plis, li p ap repwoche w, paske l jwenn ou gen yon vajen serye, e yon fi ki gen yon vajen serye, ou mèt di ou se yon milyonè, paske mesye yo renmen lè yon vajen de bòn kalite. Mwen gen pwodui sa a se boustè. Kisa, ki wòl boustè? Sa boustè regle? Yon gason ki an difikilte pou l bay madanm ni yon 25, 30 minit, depi w jwenn boustè w ka bay 45 minit alèz. Se sa, li regle koze sa a. Sa se premye eleman boustè trete. Dezyèm eleman boustè bay sèvis, yon moun ki gen yon tous, epi ou pa ka espire, ou vrèman ap touse, tout sa w pran pou tous lan, li toujou rete ap fè w lagè. Depi w pran boustè, kèlke minit, li koupe tous lan. Twazyèm bagay boustè regle, sezi byen sa m ap di w lan, ou ta gen yon fyèv w ap tranble, depi w pran boustè, gade, se sakaje l sakaje fyèv la, li kouri avè l. Yon fi ki pa ovile, li gen yon fredi nan matris li, depi w pran boustè, li netwaye sa rapid. M ap bay popilasyon an yon sèvis serye. Kòm Ayiti, yo manke bay moun ki gen konesans valè. Men, popilasyon sa a, lè yo pa jwenn medikaman sa a an kantite jan pou yo ta jwenn li, y ap plenyen anpil, paske se yon medikaman ki bay sosyete a anpil sèvis. Mèsi. Oh yeah, oh boy, this shit banging.